Bonjou entènèt, bonswa. Kòman nou ye? Se zanmi paw la, Aniel Dormevil, ki vin prezante w les quatre objets qui portent des malheurs dans votre maison. N ap fè w konnen byen, gen 4 objè ki ka pote malè nan mezon lakay ou. Jodi a, nou vin prezante w 4 objè sa yo. Si w poko abòne avèk chanèl la, pa neglije fè sa. Peze ti klòch la, like paj la epi pataje videyo a. Premye objè a se 2 vèsèl kase. Asyèt ki kraze yo, sa ki manke moso yo, nou dwe elimine yo nan mezon lakay nou. Te mèt se yon ti kwen nan youn ki kase, nou sipoze jete yo, pa itilize veso ki kraze lakay nou, paske yo pa bon pou nou. Fouchèt ki gen dan ki kase, dan ki kwochi, pa itilize yo paske yo pa bon nan mezon lakay nou. Te mèt se yon ti pwent ki kase nan fouchèt la, ou sipoze jete l. Si asyèt la abime, anglouti, andomaje ou deteryore, ou sipoze jete l paske li pa bon, li pote malè. Ok. Dezyèmman, des souvenirs douloureux. Souvan fwa, nou konn rive pasyone de yon foto nou genyen lakay nou, sa vle di yon foto ke yon ansyen zanmi nou, nou te gen ansanm avè l nan tan lontan, ke nou te gen yon relasyon avèk moun sa. Sa vle di depi piti nou te gen yon relasyon avèk yon moun. Men, pa etone ke nou vin gen yon melankoli atravè foto sa ke nou genyen an. Ebyen, moun sa vin arive kite nou, ebyen li fèmen pòt sou nou. Ebyen lè sa, nou vin nan yon tristès pwofon. Pafwa se yon jwèt yon zanmi w te ba ou nan tan lontan, ebyen apre sa pou w wè se zanmi sa ki vin trayi w, lè w ap gade jwèt sa, ou vin gen vin fè anpil refleksyon, lè sa vin gen anpil tristès ki antre lakay ou. Twazyèmman, des plantes artificielles ou mal entretenues. Les fausses plantes sont synonymes de mensonge. Sa vle di, moun k ap itilize fos plant lakay yo, lè nou pale de fos plant, sa vle di yon seri de plant ki sal, plant ki pa nan eta, plant ki ize yo, pa kite yo lakay nou, paske plant sa yo, yo rale malè, yo rale pwoblèm nan mezon lakay nou. Ebyen, yo pa bon pou nou itilize plant ki nan movèz eta yo, yo pa bon. Kontinye kounya ou fè plant sa vin jwi yon privilèj ke natirèl la pa t jwi li menm. Ebyen, ou twouve ou pa nan pèdi tan pou w awoze plant ki natirèl la, men ou ta sipoze itilize plant natirèl la ki pou rale de ond pozitif nan lakou lakay ou. Katriyèmman, de miwa. Miwa pa yon objè pwopreman ki rale malè. Non, miwa pa pote malè, men sa depan de kote ou pozisyone miwa lakay ou. Lè sa, lè ou pozisyone miwa move kote lakay ou, ebyen miwa sa rale de ond negatif. Nan pwochen videyo nou pral lage a, nou pral diw ki kote ou sipoze pozisyone yon miwa lakay ou pou miwa sa pa rale ond negatif. E sesi, nou pral anseyew kòman pou retire ond negatif nan lakou lakay ou. Sa vle di pou ond negatif pa antre lakay ou. Pa neglije si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, like paj la, pataje videyo a, kite yon kòmantè pou nou, di nou, pou di nou ki kote ou ta renmen pozisyone yon miwa lakay ou, paske miwa pa pozisyone nenpòt kote. Se te zanmi paw la, Aniel Dormevil ki tap prezante w 4 objè ki pote malè nan mezon lakay ou. Tchaw!